Bonjou, bonswa, non pa m se Yax Darwin. Mwen pote yon bèl videyo pou nou, mwen toujou di nou. Se yon plezi pou mwen lè m avè nou, m pote videyo pou nou. M kontan anpil, m pote yon videyo pou nou ki pral montre nou kòman nou kapab anrejistre apèl videyo WhatsApp sou galri telefòn nou nòmalman. Konprann, se te yon plezi pou mwen pou m pote videyo sa pou nou. Epi, avan m kòmanse videyo a, m ap mande nou like paj la, pataje videyo a, abòne nou ak chanèl la pou nou pa pèdi pwochèn videyo nou yo. Ebyen ok, apre poz la, m ap pote plis detay pou nou. Ok, pou kòmanse videyo a, la nou pral montre w kijan ou kapab anrejistre apèl videyo WhatsApp ou sou galri telefòn ou. Pou n kòmanse videyo a, sa n ap bezwen fè, n ap bezwen ale sou Play Store. Prale sou Play Store, mwen prale telechaje Smart Touch Pro. Mwen nou ekri Smart Touch Pro. Ok, nou fè rechèch. La nou jwenn 2 ki menm jan. Gen youn se sou kat de kredi ou kapab achte l sou Play Store. Gen youn free. Ebyen kisa n ap fè, nou pran free a, byen ke m te deja genyen l deja, mwen klike ladan l, dezyèm nan. La mwen te deja genyen l, kwè pa m nan make ouvri, men nou menm menm pa nou ap make enstale paske nou potko enstale l. Ebyen, kounya la pou m kòmanse, m ap ouvri ladan l san ke m pa retounen. Mwen ouvri ladan l. La, kounya la, pou nou kòmanse l, n ap oblije, n ap antre nan paramèt. Li gen 2 paramèt ki ekri ladan l, men se paramèt ou wè gen ti ba sa yo ladan l lan, e ladan l w ap antre klike la. Sa se yon anons, se yon videyo ki gen anons ladan l, m pa t bloke anons lan. Si w konprann. Kounya la se sa l ap ban nou, lè l ban nou konsa. Kounya la, se parèy ti wonn sa k ap sou kote telefòn nou. Ebyen, li wè l jis anba la, nou menm menm n ap anfonse l, petèt pou n kapab wè l. Ebyen, ok, nou anfonse l la, epi nou ba l ti tay. Ok, la wè li, li vin pi gwo, epi nou anfonse l tou. Kounya ou monte l. E background nan, ka fon ti avanse l tou. Kounya la, li di w se enable animation, ka aktive l. Sa se yon anons, li di nou, nou di l non mèsi. La nou se, nou jwenn bouton afiche les paramètres, nou aktive l. Yon anons toujou, nou retire l. Afficher, ajouter une action, nou aktive l. Yon anons toujou. Bon, se konsa aplikasyon an ye, depi ke ou gen aplikasyon sou telefòn ou, anons ap monte sou li, èske ou konprann? Men se pa aplikasyon sa dirèkteman ki fè anons la. Ok. La nou wè tout sa m fè yo la. Kounya m fin fè sa yo, mwen retounen. Ok, anons lan. Pandan se tan m retounen, kounya kisa m pral fè? M pral antre nan paramèt d'enregistrement. Ok. La nou wè sa yo la. Sa se pou afiche imaj flotant. Konprann? Pandan w ap fè anrejistreman apèl la. Sa se itilize aparèy foto avan pou anrejistre. Konprann? Sa se anrejistre votre écran uniquement. Ok. M kite l la. Sa, n ap kaze sa, n ap gen bezwen anrejistre l paske se odyo. N ap bezwen anrejistre l, anrejistre lè son ekstèn. Ok, nou anrejistre l la. Nou file monte toujou. La se kalite videyo ou pral pran. Kalite videyo, bon, yo pa menm ase videyo ban mwen, tout telefòn pa menm jan. Mwen, m pran dezyèm nan. Ok. La ankò, nou jwenn li la, se otomatik li ye, baz a la rezolisyon. Pa konnen nou menm kisa n ap fè ladan l. Bon, m pran premye a. M kapab fonksyone. Ok, la se te tout konsa. Nou aktive l. Kounya la, epi, eskize, se bay, se anons yo k ap plede monte. Ok, la, m sòti sou linèt. An sòti sou linèt kounya la menm. Ou wè li, li bò sou kote telefòn nan, ou kapab monte l si w vle, monte l pi wo. Ok. La kounya la, nou ta renmen jwenn yon apèl videyo WhatsApp pou nou kapab wè sa m ap di a pi klè. Kounya la menm, m jwenn yon apèl videyo WhatsApp an yon lòt telefòn. Ok, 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 m poko jwenn. Ok. Ok, m tcheke l la konsa. Ok, m poko janm ka jwenn apèl la. Se apèl la m ap ret tann. Bon, mwen wè li ban m mesaj la, li pa t sone. M ap tann yon ti moman, pasyante. Ann pasyante, pasyante. Ok. La, m jwenn apèl la la kounye a. Sa m fè, m antre nan ti sa. Epi mwen sa ki pa anlè a. Kounya la, record, nòmalman, nou pran apèl la. Kounya la, wè, apèl la. Ok. Se konsa. Se konsa, apèl la te kòm te fèt nòmalman. Èske ou konprann? Se konsa apèl la fèt. Kounya la, li pa rete sou telefòn nan. An apèl la toujou. Ok, n al antre ladan l la. Epi nou pran l la sou kote a. Epi nou anrejistre l nòmalman. Ok. An sòti sou li. Nou desann la pou nou gade pou nou wè èske li toujou la. Wè. Hop, isi pou arete e sovgade anrejistre. La, li anrejistre nòmalman. Ok. E kounya videyo a anrejistre sou galri telefòn ou. Alò, se te konsa mwen te fè videyo a pote pou nou. Mwen, e m ap mwen di nou sa tou, pa bliye abòne ak chanèl la pou n pa pèdi pwochèn videyo nou yo, paske mwen pa t la, mwen vini, sinyase mwen gen anpil videyo m pral lage la. Pou n pa pèdi pwochèn videyo nou, pa bliye abòne nou ak chanèl la, epi pataje videyo, like videyo a. Epi, se te konsa tou, pou m te pase yon bòn jounen avè nou jodi a la, pou m te pase moman sa, pou m te esplike nou de videyo a, e m di nou bòn jounen. Epi, m ap pote lòt videyo pou nou. Tchaw, tchaw.